Nap salye tout moun, nap zi tout moun. Bienveni sou chanel la. Si se pou premye fò veni sou chanel la, mabdou, bienveni. Sou retounen, mabdou, bienveni. Jodihan, pabliye vese nou pou jodihan. Depi nan ouvri chanel la, nou gen tan weli, se pou vep 22, vese 12. Ok? Pren bibou. Lil, gade saldi. Bondi botan, ou baka di mou bagon 2-3 minute pou li yon vese. Balti tan pal la. Pabliye, sou pou kouranje zaforaj de Zoukris, li pa lwen pou retounen. An entri nan sa nou pal diyan. Video sa, mwen felis, se poske, se si nap gade nan ekran la, pabliye chak samdi, apati de 8 eur, e nap live, pou nou ka chita pale, an pale, ki sou fe pandan sou mena, ki gen rapo avek, stat maket, finans personel, ok, ma mwotre nou sa kem fe. Par ekzamp, nou te gade nan screen video mte fe, e denyaman, mwen te di nou, gen yon group kem ble fe, men, Pou m fè li, e, se si nou vle, okay? kote ke si tout fwa nou ta vle wè, lèm fè trade yo. Opsyon, trade ht20, stak kem gen nan lis mwen pou dividen, pou trade, kit li gwo stak, kit li tipiti, nap ka wè yo trade mwen prepare pou semen nan, e si m chanje lide pou ki sa m fè li, e pandan m fè la, nap gen posibilite pou nou wèl. men lè posib pou m fè ou nan YouTube, paske YouTube fò fè videyo a, fò editin li, fò fè tout bagay, paske ou gen do a panse ou gon stak nan li sou, e pi stak sa, ou vin nou a gon lot kipi bagay, e pou chanje ide, ou chanje, si tout fwa nou tabli fè li, la pou kote nou 15 dola chak mwa, ok? 15 dola chak mwa, komi kom li e la? 180 dola pou ane, bon, makonè si sa ap deranjou pou, pou depanse 180 dola pou ane pou ap pranon bagay, ok? Pabli e, sa mwal fè a la, si tout fwa nou aksepte fè li, Mbakoun koman mba pou mfe moun riche, mdap gitan riche deja. Se ide nou bral pataje. Se pa konsey mwal ba ou mwen bon investi, mba bral djous sa pou fe. Men wap ka suy, wap ka wè choued mwen yo. E pi na bral pataje ide. E pi tou, yon fwa ou de fwa pa mwa, nap fon reynyon zoom pou nou pale. E koman sa note we, ki sa nou panse tel stak, tel moun geni, men sal panse deli. Challenge pou nou save. Mpa ket bagay. Men se tout fwa vle patisipe, la proto 15 dola chak mwa. nan nume ou mwal met sou ekran, nou ka teks mwen la dan pari lem. Teks mwen la dan e, Par si tout fwa, ta gwenye tansyon pou patisipe. Par ekzamp, trade sa mwen fe yel indian, si nan ap gade la, nan ap wè gon kote ki make 9 dola, 9.01, ki, ki vle di 900 dola, e pi an ba nan ap wè 2 dola 0.3, ki vle di 200 dola. Sa vwe di yel indian, mwen fe 900 dola, men nou wè, si nan ap gade nan ap wè 6.98, ki egal ave 698 dola. Samdi si jeve, m ap montre nou pou ki sa se 698 dola m fe, se pa 900 dola liye, men tandi ke se 900 dola liye, men nap bay tout bay sa yo, samdi si jeve, apati de 8 eur, vin pataje ideyo e pabliye pa sou chanel la, lundi, mekoudi, de video, e pi samdi nap live. Se si tout fwa ou enterese, tekst nan nimeyo sa, men parele nan nimeyo sa. Map di tout moun e... Mersi, se ton plesir, pa bliye sou gen, gen chans wap gade video sa, se yon fave moun di fenou, li fenou wejouwa, an nou dil mersi, kit sa bon, kit sa pa bon. Sete moun menm, napwewe pou, pou yon lot video. Ke moun di bine nou. Babay.